Jan pwovèb ayisyen an di l la, men anpil chay pa lou. Nou ka santi pawòl sa yo sèvi bousòl pou moun nan lokalite Badenn, ansanm avèk òganizasyon OTAD B7MGM ki rive konstwi basen pou fè elvaj pwason. Lavant pwason se yonn nan mwayen abitan nan zòn nan genyen pou yo viv. Men, lakoz yo pa t gen materyèl ak teknik pou yo eksplwate sektè sa, nou ede yo nan konstwi basen, achte manje pou pwason, fè fòmasyon sou teknik alimantasyon e konsèvasyon pwason. Nou tèlman kontan pou pwojè sa nan Baden. Gras ak li, nou jwenn pwason pou nou manje, pou nou vann, nou vin gen plis konpetans k ap pèmèt nou ede kominote nou avanse. Gras a anpil teknik modèn, OTAD B7MGM rive ankadre anpil moun nan Badenn ki se setyèm seksyon nan Gwo Mòn. Fondasyon Digicel vrèman apresye aksyon ki vize chanje lavi moun e pare pou kontinye avanse men nan men avèk popilasyon an.